Yon gwo salitasyon avèk tout fidèl platfòm Haiti Media One yo. Kite m di nou, ayèreswa ki te 9 mas 2025 lan, se te yon lannwit lanfè pou chèf gang Vitelòm. E m pa konn kisa k sove Vitelòm paske gen yon seri de inite espesyalize, menm nèg ki konn manevre dwòn kamikaz yo, nèg yo te rann yo nan fyèf mouche Vite. E fò m di nou, eta sante Vitelòm pa bon ditou. M pa ka di w kisa k sove misye. Èske l te gentan gen enfòmasyon ke nèg yo ap vini, li gentan jwe pye l? Paske Vitelòm, li, m kapab di misye mache an ralan. Sa di rale l ap rale. Ou konprann, misye gen yon pye k pa sèvi l anyen prèske. Misye gen yon men ki sanble pòk. M pa konn si misye te fè stwok, m pa konn ki maladi l te fè, m pa konn si se tansyon k jete l, men Vitelòm pa anfòm. Menm pale, misye pa pale byen, mes chers amis. Tande byen wi. Epi, nan kay kot misye te ye a, nan lannwit 9 mas 2025 lan, se sèl misye k gen chans sove. Tout rès moun yo rete. Lapolis kwit yo. Lè m di kwit yon fason pale, sètadi yo stope, yo blese mòtèlman. Se pa ti bagay ki te genyen non nan fyèf Vitelòm, se sa k fè ou wè nan sou rezo a te gentan genyen bri lanmò mouche a k ap kouri. Mouche a pa gen anyen. Lè pou l genyen l poko rive. Imajine yon nèg li mwatye kokobe epi pou l stil kenbe plèn lan, pou l ap tòtòt li nan fason sa, se paske sòlda l yo trè pwisan. Sòlda l yo pa manje anyen ki frèt mes chers amis. Antouka, jan nou tande a se sa, men ann kite priyè, ann pran kantik. Hen! Paske gen yon bagay ki enpòtan anpil ke m pral moutre nou la. Reyalizatè m yo, mete l pou mwen. Men ni. Imaj dwòn lapolis la k ap bay. Tande byen wi, kote yon cha blende debake anlè yon tèt mòn, sòlda, alò bandi ki te la, nèg Viv Ansanm yo ki t ap teworize moun yo, lè nèg yo apèsi cha ap vini depi anwo mòn nan, nèg yo kòmanse ap vole nan raje. Gen nèg ki tounen vètè se sou vant, ou konprann nèg la prale pou l wè si l ka sove. E konsènan radòtè ransè sou rezo yo, ki souvan ap di o wi, lapolis pa janm fè pye sòl. Sa w ap gade la, sa l ye? Imajine w on cha k ap vini depi lòt bò. Gang yo gen gwo galil nan men yo, yo te sipoze kanpe, goumen avèk lapopo. Se vre se yon bèl savann, nèg yo ap janbe, konprann, gen ki pran nan fil fè, pa ti bagay non. Nèg la, konprann, nèg la ap e sou vant l ap rale pou l wè si l ka sove vi l. A, antouka, mwen menm imaj ke m wè la, m santi m kontan, m santi m satisfè, m santi m rejwi. Lapolis la, nèg yo, se polisye ki vrèman brav. Se polisye ki vle, mes chers amis, konprann, pou gen sekirite lakay yo, paske yo gentan konnen pa gen lòt kote yo kapab al viv. Se sa pou n konprann. Ebyen, gade byen, kisa w wè la? Gang yo sanble pran pwen menm pou kouri wi. Paske nèg yo pa gen motè pou yo gentan lage cha konsa. Lapolis rive l pa jwenn yo. Lapolis fouye tout kay kote ou wè antèn nan la. Lapolis rantre. Yo pa jwenn youn nan nèg yo non. Nèg yo gentan vòltije lage a 50 mil alè wi. Èske w konprann? E pou n te rete, bann madigra. E pou n te rete, èske w konprann? Paske n toujou di konsa, lapolis rete nan yon cha blende tou kwense, li pa desann pou fè pye sòl. Ebyen, sa lapolis t ap bay la, sa l te ye. Antouka, an palan de cha blende, gon videyo ke m pral moutre nou la, mes chers amis. Tande byen wi. Gon videyo ke m pral moutre nou la ki vrèman enpòtan. E videyo sa, kisa ke l ye? Tande sa m pral di a byen. S on videyo, mes chers amis, kote bandi yo anndan Viv Ansanm, nèg yo ap fè antrenman sou yon cha, men se yon kakas cha blende ke nèg yo te pran nan yon pikan kwenna, yo met dife ladan l. Nèg yo kite cha nan yon distans, e nèg yo mete yo a kèlke mèt, yon galil kenbe nan men yo, nèg yo ap vize pati ki pi esansyèl nan cha blende a. Ki pati ke l ye? Ti fenèt nou wè arebò cha a, kote polisye a sipoze mete bouch zam lan pou l tire sou advèsè a, e pati anlè a, kote n konnen nèg yo konn mete M50, konprann, pou, konprann, pou met bagay nan kòtòf lestomak bandi. Ebyen, nèg yo mete cha sa a nan yon pozisyon, yo menm tou, yo pozisyone yo a kèlke mèt, nèg yo ap tire nan espas la. E sa m ap gade a, gang k ap fè l la, monchè, misye konn tire. Mwen, m oblije bay verite, konnen konsa m ye. Sa m ap gade a, m wè misye konn sa l ap fè a, mes chers amis. Wi, misye konn sa l ap fè a vrèman byen. Misye kanpe, e misye di, gade byen wi, e kote l di l ap mete plon an, se la plon an tonbe vre. Sètadi nèg yo ap eseye fè yon jan pou yo atenn polisye yo nan ti fenèt sa, malgre yo anndan cha. Enpòtan e enteresan. Pa inyore nèg sa yo lè nou wè gwo galil kenbe nan men yo. Pa panse nèg yo pa konn tire. Se vre y ap tire chak jou, men nèg yo pa tire avèk presizyon. Se pa vre. Nèg yo gen presizyon nan tir ke y ap fè yo. Ann gade videyo a kounye a menm. M ap tounen pa la swit, pran son, pran ton, gade l, pou wè sa k gen la nan koze ensekirite a, se pa yon bagay, mes chers amis, ki piti menm. Ann gade. Dezyèm boutèy la. Ou wè l? Yeah, nou te pran premye a, kounye a n ale pou dezyèm lan. Dezyèm boutèy la? Wi. Kounye a vye bagay. Ok. Ok. Ale timoun yo papa ap montre tire la. Pou lè cha vini ankò, w lage l nan tou a dwat. Ah, dirèk, nan tèt li. Ou la? Wi. Ok timoun. Ap pran bòl la. Ok. Vwala, ok, nou prale pou bòl la. Nou prale pou bòl la. Ok timoun. Lejand pa fè rimè. No rimè. Konsa yo aprann moun tire. Akademi pa nou an pa gen teyat. Yon sèl ki. Ale. Ok, nou prale pou bòl la la ankò. Men moun nan, timoun yo, y ap aprann tire. Ok timoun. Lejand la pa fè rimè. Ann pran tou yo kounya, tou cha yo. Ok, tou cha yo. Men menm moun nan. Ok, menm moun nan. Non, non ekip. Ok. Sèl bagay dèyè a ye. Kijan? Jant lan. Sèl jant lan ye. Premye tou a toujou. Oh, zoome l pou ti la, wè ti mak la? M wè l, m wè l, m wè l. Zoome l, epi re bay li. Ti mak la? Wi. Dezyèm nan. Zoome l, ti bagay la, ti bagay won an. Zoome l byen. Yeah, yeah, yeah. Dezyèm nan. Dezyèm nan. Wè, polis la mouri. Rale l ankò, rale l ankò pou wè mak la wi. Wi, m rale l, chèf. E wè kote l tonbe a byen? Wi. N ap tire nan premye a ankò. Ok, premye a ankò. Zoome, rale l byen pou yo ka wè ti tou a. Premye a ankò, wè. Menm moun nan toujou. Wè ti tou a? Wi. Nou kraze tèt li. Dezyèm lan ankò. Menm timoun yo toujou. Ok. Efektivman, se jan nou sot gade a. E m panse nou wè tout bagay, mes chers amis. Nou wè ke bandi yo, sa anpil moun konn ap panse a, se pa sa. Paske 2004, 2002, 2003, 2004, pa 2025. N ap viv nan yon tan kounye a ki vrèman eklere. E gang ki te la lontan yo, ki pa t eklere, nèg ki la yo se estratèj yo ye. Se nèg ki gen konsiltan. Èske w konprann? Sètadi, mes chers amis, fò n pa pran sa a la lejè. Koze ensekirite a se yon koze ki mande anpil kalkil. Wè, mwen konnen gon seri de polisye vre, ki brav. Yon seri de polisye, pa egzanp, si w sot gade a la, ou wè se yon seri de polisye ki pa manje anyen k frèt. Se polisye ki dakò bay vi yo kòm sakrifis pou peyi a kapab chanje. Pa vre? Menm gang yo konprann sa tou wi. Menm gang yo konnen pwisans lapopo wi. Menm gang yo konnen ki bwa lapolis chofe wi. Pa egzanp, m ap gade Ti Grès nan on ti, on bout live TikTok, kot misye ap di w lapolis gen mwayen nan men l pou l fè nèg yo pa egziste ankò, pa nan de gang Viv Ansanm yo. On bandi Viv Ansanm k ap pale konsa wi. Li di lapolis gen bagay nan men l, lapolis kapab touye gang yo nan yon klendèy. Li konnen nèg yo, yo gen, kòm m te kapab di, yo gen ase kapasite pou fini avèk yo nan yon klendèy, mes chers amis. Èske w tande sa m di w? Ebyen, ban m envite w tande mouche Tigrès ki t ap bay ti bèl sa avèk lapolis. Men lè l bon, m ap di l bon. Sa l di yo se verite ke l ye. E gang yo konn sa tou. Èske w konprann? Sa w pral tande a la, gang yo konnen l, se paske yo repete l sou fowòm yo tou ki fè w wè li menm li chwazi pale l. Paske gen de koze papa, menm se bandi, pa bliye se yon kowalisyon, nèg yo p ap janm dakò pou w ap pale an favè lapolis non. Y ap toujou di w vye polis fatra, jan n konn tande nèg yo ap di a, poutan yo konnen polis la gen pwa. Ann koute towo a. Li dwa swen yo. Poukisa menm nèg sa yo pa met tèt yo ansanm, yo kòmanse fizye nèg sa yo sou tèt yo a pa vle ba yo espas pou yo viv la. Mesye lapolis pa fèb vre non mesye, chak jou m di nou sa. M son nèg a zam e m di w sa. Lapolis pa fèb. Nèg yo vin afebli lapolis la pou moutre entènasyonal la ke lapolis la pa kapab. Mesye gen anpil nèg nan lapolis ki brav wi mesye. Lè m goumen avè yo chak jou. Gen nèg li ka met pye l atè la di riyèl li ye a la yon nèg pa ka pile l non pa ka pile l vre non. E avan dènye kesyon pou m ale. Talè banm elabore sa avèw wi. Nèg yo vin fè lapolis la parese yon bagay cha. Se nèg ki se nèg ki resevwa dèyè gen Pa gon polisye ki ta ka pile yon riyèl pou Salvador cha. Ok, se jan n sot tande a. Wè misye di w, nan yon klendèy, lapolis ka fini avèk gang yo. E se vre. Te genyen mouche Miskaden ki te mande ba l 500 polisye, l fini avèk sa k gen nan Matisan. Men yo pa t pete nan koton ba l santi. Ann kite sa la pou l pa fè zen. Men an palan fò m di n tou, lapolis la gen otorizasyon ke entènasyonal la ba li pou l itilize dwòn kamikaz nou wè k ap met ti plenyen la a ki kreye gwo panik nan mitan viv ansanm. Fò m di n sa klè. E dwòn sa yo mes chers amis ou nou wè la pa anyen devan sa k poko itilize ke entènasyonal la bay lapolis la otorizasyon pou itilize yo. Paske m aprann gen dwòn sa wè lè l tonbe yon kote li fè dega wi men gen k ka fè pi gwo dega ke sa. Gen dwòn lapolis la gen aktyèlman la k poko manyen ki ka kraze yon kay antyèman. Lè m di kraze yon kay, ou konnen gang yo pafwa yo ret anndan kay, konprann, e pou yo afwonte lapolis, tire nan toufloska, lapolis gen dwòn ki ka anglouti yon kay. Ou tande sa m di w? Lapolis la gen dwòn tou, lè l tonbe yon kote se kòmkwa se yon bonbòn pwopàn ou ouvè epi w la wonplon ladan l, sètadi eksplozyon. Lapolis la gen bonm ki mete ki ka bay gwo dife nan zòn. Konprann? Yo gen dwòn pou sa. Antouka, mwen m di nou, sa se bonm yo ye. Nou di m non e pa bonm, bonm pa fèt konsa. N ap konn kisa l ye. Bon, tout moun di e bonm yo ye. Mwen m sa se bonm. Sa m ap gade, sa ti bout imaj ke m wè deja konsènan sa lè dwòn nan tonbe yon kote, kisa l fè? Sa s on bonm li ye mezanmi. Sa li pi rèd k on grenad. M konn gad fim. Èske w konprann? Antouka, an nou tann, paske si lapolis la vle, si nèg nan leta yo, si gen volonte politik, nou pa sipoze genyen e bandi sa yo pou fen ane 2025. Nou pa sipoze gen tout gang sa yo la. M pa di gang la ap eradike, m pa di gang la ap sispann non. Men, monchè, bandi yo ap pran gwo kou e nèg yo pral mande pou yo repanse. Pa bliye m te di ke kòman CNDD a, nèg yo ta sipoze enstale de fason ofisyèl pou jounen an la. Bon, m pa konn sa k tonbe. Bon, petèt aprè emisyon m a konnen. E nan lòt emisyon m ap di kòman enstalasyon an te pase, si l te fèt ou pa. Men CNDDR la, l ap vrèman enpòtan. Paske gen anpil gang la ki kòmanse ap repanse pa rapò avèk dwòn kamikaz. Ki vle remèt zam. Konprann? Ki vle remèt zam epi pou la pou lajistis, lapolis fè sa y ap fè a. Antouka, an nou tann ki kote bagay sa ap rive. Men antretan, lòt bagay ki enpòtan e enteresan pou m di nou, genyen moun nan zòn Fon Batis, dezyèm seksyon kominal nan komin Akayè, moun yo mande ansanm avèk ministè sante piblik pou fon voye je sou yo. Paske gon seri de moun la ki gen on maladi, konprann, nan zòn Fon Batis ki sanble tèt a tèt tankou se kolera. E maladi sa ki gentan voye plizyè moun ale anba tè. Yo lanse SOS la, pi bonè se granm maten, m swete ke moun ministè sante piblik yo fon parèt nan Fon Batis pou konn kisa bagay la ye, paske gen plizyè moun ki gentan mouri e fòm maladi a vini sou fòm kolera. M konnen kolera toujou la. Kolera toujou la, menm jan avèk kowona. Se pare pou n pare, se prevansyon pou n fè. Èske se kolera k ap frape nan zòn Fon Batis m pa konnen, men se aprè ajan MSPP yo fin debake lòt bò a, atravè on kominike, yo pral di nou kisa k ap pase nan zòn Fon Batis. Anpil moun gentan fè vwèl pou peyi 100 chapo. Nou konnen mwen m bay SOS la. Epi, gon bagay ki enpòtan, trafik ògàn nan, l ap fèt anba chay wi nan peyi a. Sa se yon lòt dosye, m ap vin sou li. Men trafik ògàn nan, li fèt anba anba. Paske m pa ka resevwa, e chak jou wi, m ap gad sou rezo, m ap resevwa moun ki disparèt, moun ki sòti k pa rantre. Entèl t avèk tèl rad sou li, li sòti l al nan mache l al nan yon bagay, depi lò l pa janm vini. Se chak jou, jan de pòs sa yo ap moute sou telefòn, nan fowòm ke m ye m ap wè yo. Ay di, E kidnapin li ye? E pa kidnapin, kidnapin nan lè l fèt li gen yon modalite. Lè l fèt, aprè kèlke tan, kèlke èdtan, yo rele fanmi viktim lan pou yo negosye. Men yo pa janm rele moun nan, moun nan gen 15 jou, 22 jou l disparèt, yo pa janm rele l. Sa pa fòm trafik ògàn k ap fèt nan Bachal la. Men wè, youn nan bagay ki enpòtan, m wè gen jounalis lè yo pale de trafik ògàn, yo iwonize sa, yo pase l anba pye. Wè lè n pral dekouvri l tout bon vre a, L ap twò ta pou nou. E m santi trafik ògàn nan se li k ap fèt nan moman la. Sa ka rive nou poko ka konn patwon l, sa ou konnen li tou nouvo. Nou pa ka konn kiyès ki ap finanse l. Men sa li egziste vre. Ay twòp moun ap disparèt nan peyi a la. Se pa chen k ap disparèt, se pa chat, se pa bèt, se moun k ap sòti k pa janm antre. Se moun k ap sòti ki al tou pre a la, epi yo pa janm tande yo ankò. Anhan, sa pa trafik ògàn li ye sa l ye? Trafik moun? M pa konn kòman n ka di l. Trafik ògàn ke l ye mes chers amis. Ann kite sa la pou pa fè zen. E m di nou sa s on lòt emisyon. M panse m ka gen yon moun ki gen plis detay pa rapò avèk trafik ògàn. Se swa m ba l yon entèvyou oubyen li met bèt sou mwen, ban m koze yo aklè pou m vin pale ansanm avèk nou. Paske nou pa janm twò konnen. Konprann mwen, sa m pa konnen pi gran pase m, se sa k fè li toujou enpòtan. Ou wè nimewo telefòn mwen ki se plis 1 809 786 81 20 an. M toujou kite l ouvri la. Konprann? M toujou gen entènèt, m toujou konn gen chaj. Nenpòt moun ki ekri m ki ta vle ban m yon konsèy, konsèy pa lòd. Bon se lòd w ap ban m. Se lòd w ap ban m, m p ap pran l. Ou ka di a ti nèg antchoupwèt la, sesi sela. Ou konprann? Ou wè gon fason m gen la, ban m kite sa la. M gon enfòmasyon konsènan zam k ap antre. Gon pò, Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 jou nèg yo itilize anpil nan Matisan. M ap gentan rive sou sa. M ap gentan rive sou sa. Ayè mwen m di nou m gen enfòmasyon atè a, men gen de bagay li mande pou m verifye dabò anvan m foure bouch mwen ladan yo. Se sa k fè w wè m on ti jan pridan, m pa tèlman pale yo. Men aprè verifikasyon, aprè m fin jwenn detay yo, m ap pale tout koze aklè. Yo rele m Ti Nèg Antchoupwèt la. Vwa enfòmasyon an e platfòm nan se Haiti Media One. Se yon platfòm ke nou menm n ap travay sou li. Ebyen, kisa k pase? Nou bezwen atenn 500 mil abòne. Men pou kounya m bezwen fè 400 mil toujou. Epi 500 mil an se pou fen ane 2025 lan pou n pete chanpay la. M tou pre a, m pa ret anpil. Mobilize, motive pou n fè m wè 400. 4, 0, 0, epi avèk yon K bò kote l pou m kontan, pou m wè ke apresyasyon an li vrèman egziste, konprann, pou mwen. Pou m wè ke nou damou m, nou renmen jan m fè l la, e m fè l byen. Nou konprann, nou byen tande sa m di a, enfòmasyon an byen rive. Ti nèg antchoupwèt la, pou lavi.